Di, depi m mouri, anpil moun pral pale w mal. Mwen di, oke. Ebyen, mwen menm, m ap di se mwen k manje w. Kounye a li di wi, di se ou menm ki manje. Coucou mes amours, kòman nou ye? Se Belle Angel, m espere ke nou anfòm. Jodi a ankò, mwen byen kontan retwouve nou nan yon lòt ti videyo. Jisteman, avan m kòmanse videyo sa, se yon plezi pou mwen pou m remèsye chak grenn moun ki deja abòne ak chanèl la, di yon gran mèsi avèk tout ansyen abòne fidèl Belle Angel yo ki pa janm lage, ki toujou la, k ap sipòte n. Mèsi, mèsi, mèsi ti cheri doudou, mèsi pou sipò nou, mèsi avèk chak grenn moun ki deja abòne, mèsi avèk ou menm ki fenk pral abòne, ki fenk pral antre nan fanmi an. Byenveni ti cheri doudou, rete la pa ale, ou deja nan team bèl moun. Ok, pa bliye klike sou ti klòch la lè w fin abòne pou w kapab resevwa tout notifikasyon yo sou telefòn ou, kèlkeswa kote w ap gade bèl. Ok, pataje chanèl la avèk yon lòt zanmi pou fanmi an kapab grandi. Kite yon like, yon kòmantè ki se opinyon pa w, sa enpòtan anpil. Di nou sa w panse, kòmante sa w vle san w pa manke nou dega, paske si w manke m dega, m ap voye w bay YouTube, YouTube menm ap fè sa l vle ansanm avè w, mwen pou ryen. Se YouTube ki di l depi w fè yon move kòmantè, l ap voye w anlè epi l bliye atrap ou, se pa Belle Angel. Ok, an nou rantre nan videyo a mes amours. Jodi a mwen vini m ap rakonte nou yon ti istwa. Istwa sa a se pou tout ti jwèt a pil mwen yo. Pa bliye mwen di nou, mwen se yon pretrès ki trè entelijant. Wi, tande byen istwa a. E pa bliye m di nou, m gen pou m fè nou pi fò nan nou fou sou Facebook. Paske, jwe nan tèt moun, se sa m aprann menm. M pral rakonte nou yon istwa. Istwa a se istwa de moun avèk yon pakèt bann lòt moun. Istwa sa a se istwa yon pretrès ki rete ann Ewòp. Men, gen yon lòt dam ki rete ann Ewòp tou, men dam nan gen yon kansè. Kounye a la menm, manman dam ki gen kansè a, li te nan dyab. Men malerezman, dyab la manje manman manzè. Kounye a la menm, lè manzè ki malad ki gen kansè a wè manman l se dyab ki te manje l, li di, m ap met on pye m lan dyab, m ap kite on pye kay Bondye. Sa m pa konnen, sèke ou pa ka lan dyab epi w nan Bondye, y ap pini w kanmenm. Kounye a, sa ki vin pase, manzè tonbe malad, li gen yon kansè. Vrèman vre, Bondye ba l yon chans, Kreyatè kòsmòs la ba l yon chans. Lè m di Bondye, m pa di Jezi non, Kreyatè kòsmòs la. Aprè kounye a, Kreyatè a wè l ap mache toutouni. L ap fè yon seri de bagay. L ap atake moun. L ap fè moun li pou l pa ta atake, li fè atak. L ap joure moun. L ap antre nan manman moun, nan pitit moun. Sa Kreyatè a fè? Kreyatè a fè kansè l la tounen. Kounye a la menm, kisa manzè fè? Manzè di, mal pou mal, m ap fè yon kout al nan dyab la. Men, sa l te pwomèt pretrès la, li di, si w fè m sove anba kansè sa a, kisa m ap ba ou? Pretrès la di, w ap ban m lajan, anpil lajan. Piske se nan sous dyab la m prale pou w ka sove. Men fò w ale Ayiti pou m ka voye w nan sous dyab mwen an pou l al sove w. Paske pretrès la gen yon lòt sous dyab. Kounye a la menm, li pa gen kòb pou l bay pretrès la. Li fè yon aranjman avèk pretrès la. Li di pretrès la konsa, m ap fè w kado, pifò moun k ap pale w mal lè m mouri, w ap manje yo, youn aprè lòt, Zafè k gade yo, men mwen menm m ap rete an vi pou m viv avèk pitit mwen. Prètrès la di, ebyen, oke, pa gen pwoblèm. Li di, depi m mouri, anpil moun pral pale w mal. Mwen di, oke. Ebyen, mwen menm, m ap di se mwen k manje w. Kounye a, li di, wi, di se ou menm ki manje m. Konsa, y a pral atake w. M konnen dyab w ap sèvi yo, depi yo atake w, moun y ap deja antò, e avè w, fò w pa janm antò, paske y ap kaka pwa. Mwen di, ebyen oke, piske sa l ban mwen an, li vo plis pase lajan. Kounye a, bri kouri nouvèl gaye, moun nan mouri. Epi prètrès la kounye a la menm, li monte telefòn li, li di l, rip, sa w tande a, plan an reyisi, tout moun ap di prètrès la kaka, joure prètrès la, ap atake prètrès la. Sof ke yo pa konnen ke moun nan y ap di rip pou li a, y ap kriye pou li a, moun sa a te deja vann mwen nou. Nou tout k ap joure prètrès la, moun ki malad la, ki mouri swadizan mouri a, li te gentan pase kondisyon avèk dyab pa m yo, si nou vin kritike m, si nou vin pale m mal, pou dyab la manje nou, pou l ka rete an vi, pou l viv avèk pitit li. Ebyen, pa bliye m te di, n ap wè zonbi tounen mache sou nou. Ebyen, lè a trè trè pwòch pou nou wè zonbi tounen mache sou nou. E, aprè zonbi fin tounen mache sou nou, kounye a la menm, n a pral peye! Piske li an vi. N a pral peye piske se dil dyab la ki te konsa. L ap sove, l ap viv. Epi, tout sa k te di kaka yo, n ap kaka pwa. Otèp, chalè.